Bonswa tout moun, se yon plezi aprèmidi a pou nou vin fè yon ti pale de Klass. E deja n ap salye tout moun Brezil, Chili, USA, Kanada, Lafrans k ap gade nou la. Se Billy Look. Bon, jodi an la, jan ke m sot di l la, nou ap fè yon ti pale de Klass. Nou konnen Klass, kisa l reprezante nan etchemay la. E jodi a la, Klass se youn nan djaz k ap sonnen pi byen. Sa a pa gen mank ladan. Klass se youn nan djaz k ap mennen, k ap sonnen pi byen e k ap mennen. Menm jan slogan di a, anlè anlè nèt Klass, anlè anlè nèt. Pa gen kòmantè nan sa. E n ap gade byen e nan show ke nèg yo te prepare yè swa. Se yon trè bèl show, bagay serye, pa gen kritik, dekò, son bon. Se Klass, se Klass, e n ap di sa ankò se Klass, paske Klass nan moman la se li menm ki gen pi gwo enjenyè son nan moman an. Enjenyè Gregory Chevry, bon bagay, brother, kenbe la. Klass ap sonnen byen, anlè anlè nèt, Klass li ye, Klass it is baby. Bon, e nou konnen Klass, yè swa, kòman l te pase deja. Se pa moun k ap di nou, gen anpil moun ki t ap gade, nou wè kisa ti mesye yo fè, anyen a repwoche. An tèm de sonorizasyon, kòm nou te di l deja, an tèm de dekò, konprann, bagay first class, klas, trè klas. Bon, e mwen menm, anpil moun ka pa konprann sa m pral di a, konsa tou gen moun k ap konprann. Show sa ki prepare yè swa a, sa Richie fè a, se Pipo t sipoze fè show sa. Pa gen asoti de la. Pipo sipoze fè show sa maestro Richie fè yè swa a. Paske Pipo se yon nèg ki konn chante, se yon bèl chantè, se yon nèg ki gen prestans lè l devan yon djaz. Tout moun ka wè sa. Jodi a la, pou Klass ap prepare yon show, Pipo pa ka fè l. E n ap wè se premye fwa mwen m ap gad Pipo sou sèn, Pipo ap detone. Sa vle di sa k te fèt la pa fè Pipo plezi. Daprè mwen menm. Maestro Richie bat Pipo nan tout sans. Sa vle di Klass pa gen lòt sipèsta ke Maestro Richie. Se fini. E l pwouve l. E jodi a menm lè nèg yo ap vann Klass, men Maestro Richie ap vann tèt li. Tout moun ka wè sa. Pa gen asòti de la. E m ap repete sa ankò, m ap di nou sa. Se premye fwa. Si n pa t fè remak sa yo, al regade l. Se premye fwa Pipo ap jwe sou yon sèn l ap detone, medam e mesye. M pa konn si n konprann. E Guy Wewe, kesyon sa a, kòm ou te nan bal la, kesyon sa a ou te sipoze poze Maestro Richie l. Pami tout kesyon m te tande ou t ap poze l yo, poukisa e li menm ki fè show a? Show sa a, poukisa e li menm? Poukisa e pa Pipo? Fò l te bay rezon an. Jodi a la, tout moun ki t ap pale anpil yo, sipoze bay Gracia Delva rezon de sa l te di a. Wè? Paske Gracia Delva te fè konnen sipèsta Klass se Maestro Richie, te gen anpil pale. Pipo se senp yon chantè. Jodi a la nou ka ba l rezon. Jodi a la nou sipoze bay Gracia Delva rezon avèk sa l te di a. E n ap gade byen nan live yo, nan live pèfòmans nèg yo te fè 31 me a, se te bagay nòmal. Men Pipo pa t byen. Mwen menm jou sa a, Pipo pa t byen. M ap repete l ankò, Pipo pa t byen. Paske Pipo pa m nan, m ap gade k ap detone sou yon sèn, sa bay anpil refleksyon, sa bay reflechi sou kesyon sa. Bon, m pa konnen, èske te gon antant antre Maestro Richie e Pipo pou show a, men nòmalman show a pa sipoze fèt, e pa Pipo ki fè l. Mèsi avèk tout moun ki anba live lan, k ap swiv nou, kèlkeswa kote w ye, nou voye yon gwo salitasyon espesyal pou ou. E n ap repete sa ankò, nou gen pou n fè yon ti pale de bal Sweet Micky a. ki te fèt yè swa. Te gen anpil moun ki t ap plenyen, ki pa t ka jwenn live la. M pral di nou sa k te pase. Nèg yo entèlijan, mesye. Ok, e n ap di l, jan Gracia Delva te di l la, Pipo se yon senp chantè l ye nan Klass, Richie se sipèsta Klass. Sa a pa gen plenyen, pa gen asòti de la, tout moun ka wè l, Richie se sipèsta Klass. Pa gen pale anpil, Gracia Delva te di l. E yè swa, nan bal la, Richie pwouve l, se fini. Se fini. Pa gen pale anpil. Bon, pou moun ki t ap chèche bal Sweet Micky a yè swa a ki pa t ka jwenn li an, pou te swiv bal sa live, fòk ou te peye 10 dola davans. Sa vle di nòmalman, yo t ap, yo ba w kòd, lè w achte kat la, lè bal la kòmanse, live la kòmanse pou w gade l. Men kanmenm, se Sweet Micky. Bigo remèsye anpil moun ki te patisipe. Jan ke n te di l la, bal la te fèt, gen anpil moun m wè t ap pale sou rezo sosyo, t ap di yo pa konprann sa k pase. Bal la te fèt. Pou byen di nou, bal la te fèt, men pou te gade live la, fò w te peye davans. Fò w te achte kat la pou 10 dola pou te gade live e Sweet Micky a yè swa. Babay tout moun, e se te yon plezi pou n te ansanm. E mèsi tout moun ki t ap gade nou. Randevou semèn pwochèn. E avan nou ale, n ap salye Mebs Production, Attraction Group, Licky Media, epi Demo Store, si nou wè m klere konsa. Epi bèl makiyez nou ki se Ketly Dominique. Mèsi. Randevou a la semèn pwochèn. Babay tout moun.